ka pa bon. M konnen gen moun k ap rayi m, se nòmal. Paske mwen menm, jan m rantre a, m ta renmen toujou di moun yo pa gen vodou san lanati. E pa okipe pèsòn moun k ap di w timoun te twò piti pou l te chante. Se manti. Se yon diskou kretyen ke li ye. Yo pè, paske yo pa t janm atann ta gen timoun ki kapab fyè pou y ap chante vodou. Èske sa k rive a lye a vodou? Jiskaprezan, se chache m ap chache gason. Se chache. Sèl bagay m konnen, papa Ada deziste. Men, menm si l deziste, yo dwe m esplikasyon. Paske Da se pitit mwen. Da se Ginen, Da se vodou. Mwen dwe konn sa k pase. Menm si èske se yo k esplike, menm si nan Ginen konn sa k pase, menm si èske se yo k esplike m sa k pase. Men Da pa yon ti chen. Da te gon batay ke l t ap mennen. Paran Da, m panse kounye a yo etone, yo pa t konn kisa Da te reprezante. Men m te di yo konsa, jan ke y ap minimize timoun, jan ke y ap minimize moun ki sot nan vodou, m ap moutre yo ke se pa vodou a ki koz. Okontrè, vodou se yon espirityalite. Men kòman ke yo kapab, menm si yo anndan vodou a, pou yo monte. E se sa yo pè a. Kote timoun ap kite Konpasyon. M gen 2 ki nan Konpasyon. M gen Jenny Love ki kriye l kite Konpasyon, legliz Batis nan Treme, pou l vin jwenn mwen. E menm lòske l nan Konpasyon an tou, ti moso lajan yo bay pou li a, se mwen ki toujou peye rès la. Se mwen ki toujou biye, se Toy R, se mouvman ARL. E moun k ap pote kole yo, mèsi bokou. Li kite Konpasyon, bagay legliz la, li vin jwenn mwen. Se pa mwen ki mande l sa. E menm gran sè Da te nan Konpasyon tou. M te di li ka toujou e m t ap wè gran sè Da parèt toutan, paske moun Konpasyon yo te kòmanse ap pale mal. Yo pa t dakò pitit la te dwe, paske yo te menm rive nan yon nivo yo di l, se swa ke li fè yon chwa, oubyen si l avèk mwen, fò l pa demoutre ke l avèk mwen. Sa m pa t dakò l. E m te fè yon live pou li, m ka al sou paj la. M te kòmanse vin trè di tou. M te di ebyen se swa l sa oubyen l pa sa. Menm si manman l te di de lajan pa twòp. M di se yon jèn fi m ap leve. Yo dwe gen santiman, yo dwe gen pozisyon. Ou konprann? Sa vle di ou menm ki nan vodou, pa janm bliye sa. Vodou se lanati. Depi lanati, mwen menm mwen sa fè m mal, se paske mwen wè pou m jwenn yon antant ak fanmi Da, ak Da, ak fanmi Da ki nan pwòp chanm kay mwen, se lajistis m ale. M pa konn al lajistis. Mwen fè dwa, men m pa janm anvi al lajistis, paske lwa yo pa marande. Efektivman, ou pa tande sa yon komisè rete l di? Sa se sa ki ensilte m anndan an. Se sa k plis ensilte m. Pou rete pou di m timoun 8 an pa ka al chante chante agwe, li pa ka. C'est quoi ça? Tandiske lè yon bebe, nou mennen l legliz san aryè panse. Poukisa se vodou k pa ka fè l? M te konn parèt nan Treme, yon timoun annik di l gen lwa. Lefètke yo di l gen lwa, l kriye wi. M di ay mete fanm sou nou. Nou gen lwa, se espirityalite nou l ye. Nou dwe asime n konn gen lwa. Ou pa dyab. M di ebyen tout ti dyab yo voye yo ban mwen. Ebyen kounya yo pè dyab yo sa yo genyen. Yo pè timoun sa yo kounya poukisa? Poukisa? Mwen menm si paran Da deziste yo dwe di m sa k pase. Toya kisa ki kisa komisè a repwoche w egzakteman nan odyans lan? Li pa enkrimine m de anyen, sèl bagay li di m, li te swete pitit la mouri lopital. Mwen di l konsa e konsa m pa gen dwa legal sou Da. E menm lòske paran Da te di m pa mennen l lopital, m al nan famasi, m ale an kachèt, m al dèyè mis, gen mis m al dèyè k pa gen bagay. M al menm si m pa ka deplase avè l, m voye moun al konsilte mis, m di men kòman, ban m sewòm, ban m de seri de bagay. Men yo pa di mwen sa. M pa konn pou ki rezon. Toya, nan sòti w nan pakè a, ou di w resevwa anpil menas. Menas sa yo nan ki kan y ap soti? Avan, menm avan lanmò. Ok, nan ki kan menas sa yo ap soti? Non bon, se ideyoloji krisyanis la k ap bagay. Paske yon moun ki wè m otomatikman wè m pa konnen m di m dyab. M ap gade pi gwo menas ke m resevwa se nan sektè kretyen, se moun ki kretyen. E nou ka wè live mwen yo, m envite nou al tande l. M pa t konn rakonte nou ti detay, men wè sa k rive Da la, m pa t menm vle moun konnen kòman paran Da konn aji. Paske m di Da gen yon lè l ap piblik. Moun yo sal Da! Moun yo gentan abitye manman Da kòm visye. M pa t janm vle sa parèt. M pa t janm vle. M vle nou toujou renmen Da. M pa t vle l parèt. M pa t vle sa parèt. Kisa antant la ye menm? Ki fanmi, kisa antant la ye? Paran yo deziste, yo di yo pa t gen plent paske yo rann kont ke moun yo, papa di sa, moun yo fè l mete yon pakèt bagay tandiske se pa sa. Men mwen menm mwen kont paran, paske nou viv avè m, menm si yon moun ta di w yon bagay, ou pa t dwe fè l paske w gon konsyans, ou pa t dwe fè l. Men èske sa pa fè w tounen yon lejann vivan tou pa rapò a sa w ap fè? Pou m ta yon lejann vivan, se chak lè, chak grenn nan nou mete men nan travay k ap fèt la. Paske yo pa vle n konn vodou. Yo pa vle n fè manje pou kont nou. Se sa atak yo ye. Chak, nan chak òganizasyon ke w ye, nan chak ti gwoupman ke w ye, chak jou nou fin sèvi pa jete yo. Se sa m te konn ap di, m toujou di nou lè m ban nou konsèy la pran l. Paske m konn a nenpòt ki moman yo ka retire l. Malerezman, yo dwe di m sa k pase a. Yo dwe di m sa k pase a. Paske mwen bezwen konn sa k pase a. Yo dwe di m tout moun ki t ap konplote. Paske paran Danis pa enterese m ankò. Men ki moun ki t ap konplote? Ki moun ki te konn abitye ap bay de seri de bagay an kachèt? Mwen vle konn sa! Donk sa vle di ou p ap kite sa la, w ap kontinye an jistis? Non, Ginen yo pral ban m tout sa. Mèch mwen m pral fè. E nou menm tou, fè mèch nou. Nou dwe konn sa k pase. Papa Ada deziste, èske sa vle di dosye a klase kounye la? Wi, li klase. Èske ou menm ou prè kounye la pou akonpanye paran Ada? E otopsi ou te toujou t ap mande a, èske l ap fèt? Paran pa dakò, epi li pa twouve nesesè. Moun yo te vle otopsi a, kòm bagay la vin kite kat toya. Mwen te toujou di moun yo pa atake m dirèkteman, paske mwen gen dè milye de moun k ap fè travay sa. E lè w a fè m atak sa, e vodou ke w atake. E si ke m pa t klè, si m te pa klè ak konsyans mwen, anpil bitasyon, anpil moun ki nan vodou t ap gen kò yo fè sa. Donk, e ou p ap patisipe nan dènye omaj Ada? E ou p ap akonpanye fanmi an tou, finansyèman? E m panse yo gentan akonpanye fanmi an deja. E anpil si lòt moun ki pote kole, bon se nou pou di, m pa konnen, se nou k al pale avè l, mwen m pa menm gen chans pou m wè Da. E m pa menm gen chans pou Da, jan anpil moun k ap di poukisa l pa ret nan bra m. Bagay la konplike. E lòt timoun yo ki di ke yo pral, y ap tann ou pou yo retounen lakay ou, kilè w ap aksepte yo retounen avè w? Mwen dwe dabò konn sa k pase a. Yo dwe di sa k pase a. Donk a fèmen. Tòy a pa fèmen toujou, paske nou pa senpleman gon gwoup moun sou tèren. Tòy a, mouvman ARL regwoupe Ayisyen senpleman. Nou pa gen etranje nan mitan nou. Yo souvan di nou pa ka mete nou ansanm. Wi, nou kapab. Nan transparans, nan konsyans nou kapab. M te toujou di yo nou kapab mete nou ansanm. M pa gen etranje, m pa bezwen òganizasyon. M pa bezwen yon òganizasyon tèt moun cheve siwo dèyè m ki pou ap fè moun yo douko, pou ap fè moun yo pa ayisyen, yo oblije gon lòt jan pou yo parèt antanke moun, pou yo santi yo fyè. Èske Tòya ap nan dènye fineray Da? Mwen poko konnen. Men èske w prè pou kontinye nan mouvman Tòya? Men se yon batay gason. Se yon batay ke li ye. M pa gen lechwa. Men m panse se dènye fwa l ap wè l nan antèman. Èske daprè sa Da reprezante pou ou, repons pa ko konnen an valab? Da reprezante plis ke sa. Paske mwen pou mwen m te tyen aske pou yo di m sa k fèt la anvan Da antere. Sa k gen dwa lakoz pa nan antèman? M vle konn sa k sa Da te genyen dabò. Ou pale de limyè men ou di paran an pa dakò yo fè otopsi. Men kijan ou pral fè pou konnen kisa k pase sou lanmò Da? Paske ou di paran an pa vle otopsi a. Nan kò a. Da dwe ret vivan men aprè tout eksplikasyon. Paske nou gen eksplikasyon pou nou jwenn. Men si pa rive jwenn eksplikasyon. Nou oblije jwenn, nou se Ginen, nou se vodou. Atansyon gason. Yo fè kwè Da gen mak kout frèt sou li, èske w konn bagay la? M pa konn bat timoun, men nan moman, lè m rive nan yon nivo, oubyen fò m gon frèt a branch nan do. E gen anpil, anpil moun konn sa, ke m pa dakò moun bat timoun. Menm paran konn vin bat m di non, pa pitit pa m yo ap. M pa konn sa. Men nan moman m vin rive, nan moman ki vin rive, nan moman, ay, nan moman ki vin rive m wè m ap fwete Da, se lè sa pou l bagay m di kèt, sa k pase la? E lè manman Da parèt, m di si gen gen, si pa gen pa gen, epi pou n ap ban m sa. Pa m konn sa k pase. Poukisa w te voye fanmi an fè 21 mèch envitasyon? Paske w ka mare yon lwa, w ka mare de lwa, w ka mare twa lwa, w pa ka mare 21 nan chwa. Ou panse si w te rive fè l, Da pa t ap rive fè l? M pa di sa non, men m t ap konn sa k pase kòman pou m aji. Paske timoun lakay mwen yo gen plis ke 3 zan. Moun k ap di konsa e paske n ap fè de seri bagay, pa gen janm atak ki fèt. Yo konn yo pa ka rive sou yo. Mwen menm fòs mwen se lanati m toujou ye. E m toujou di nou vodou se lanati. Chak pye bwa ke m plante, m plante l ak tout pèn mwen. E tout moun k ap pale m mal yo, tout moun ki jije m mal yo, m ap kontinye plante nan non nou. Chak lè rasin nan ap pouse, n ap jwenn avèk mwen. M ap kontinye plante. Toya, selon tawològ Kendy Duclaire, li di se ta yon moun ki fèk entegre nan gwoup Toya, ki ta ba Da yon pwazon mistik. Kisa w ka reponn nan sa? Chak moun ap bay dosye pa yo. Men la ankò, m panse tèz li a pa twò kenbe paske poukisa paran Da te refize fè 21 mèch tandiske manman l se manbo, grann li se manbo, manman l se li, papa l se li. Èske se vre gen nouvo moun ki entegre nan ekip la? Pa gen nouvo moun non. Pa gen nouvo moun. E pa jalouzi, paske nègès gason konn Non cheri, paran te di m se jalouzi lòt paran. M te di sa w di a e vre. Chak paran konn paran. Tout paran nan vodou, menm si yo jalou, yo p ap atake pitit yo. Toya. Aprann konn listwa nou, aprann konn kilès. Toya, espri yo pa t revele w ke Da pral viktim? Si w pa t gentan wè sa. Non, m pa t wè sa. Sa k pase menm? Ou oblije rete pou l pral mouri. Non men Ginen yo te ka di w sa, yo te ka di w sa, gon bagay ki pral pase, gon bagay ki pral pase. Men m panse fòk nou aprann kilti nou mye ke sa. On mesaj pou nasyon, on mesaj pou nasyon, on mesaj pou nasyon. Kisa konba ye kounya? Kisa konba ye? Chak grenn nan nou. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske nou fè yon feso ansanm avèk mwen. Mèsi paske nou kòmanse konprann. Nou te kòmanse fyè. Paske m wè gwoup jèn, anpil jèn k ap ekri m, pitit Toya, se gras a ou k fè m ka di m asime m antanke vodou. Kontinye batay la. Asime w antanke vodou. Toujou fè sa k byen. E depi w ap fè sa ki mal, lanati ap pati kite w. Pi gwo fòs la se lanati. M konnen gen manbo k pale m mal. Se nòmal pou n pale m mal. Paske m ap retire manje nan bouch nou. Paske vodou se lanati. Aprann moun nan konnen pwòp tèt li. Aprann moun yo medite. Men èske se pa yo menm ki vin kore w la? Èske se pa vodou yo ki vin kore w la? Atansyon, fò w konnen w ap viv nan sosyete. E sosyete a gen plizyè moun. Se pa nou k pa bon antanke vodou non. Se pa nou k pa bon, se ki sosyete ke w genyen. E w deja gon sosyete ki krisyanize, ki kolonize pa, ki kolonize pa krisyanis. Ki fè sosyalizasyon, e krisyanis ki sosyalize w, pa vre? Sa vle di egoyis la toujou la. Ou gon sosyete ki klopi klopan. Sa vle di moun nan ka tout matche ak li epi li fè l. Lè m di sa, tout vodou se vodou ye. Mwen di m se vodou. Men m p ap di nan vodou a gen moun ki pa pale m mal. Mwen konnen yo pale m mal. Men se nòmal pou yo pale m mal paske mwen m ap fè yon travay vodou, m ap fè yon travay lanati, m ap fè yon travay kilti. Paske si zansèt mwen yo te bay san yo, yo te bay nanm yo pou n la, e pa ti tan m pa nan m pa ka bay. Ok, mèsi. Ok, mèsi, Pa bon nesesèman ale manje, bwè oubyen al lekòl ou marye, se fini. Non! Nou dwe batay paske tè sa gen san k koule pou li. Nou dwe batay pou rete vivan. Antouka, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil.